Une fois pour toutes, nou pa pral pale de dòl ankò. Nou pa pral manifeste devan bank ankò. Nou pa pral pale nan radyo devan nou, jounalis yo koze dola ankò. N ap kite dola pou mesye yo. Ebyen, m vin anonse peyi a, nan 2 ou 3 mwa nou pral lanse on lajan elektwonik anndan peyi Dayiti ki rele Bitgoud. Bank Santral pral lanse yonn tou. M kwè pa yo a se nan mwa desanm si m pa twonpe m. M kwè se Bitcoin nou pral lanse. Pèp ayisyen, m wè lè dyaspora voye kòb, laboujwazi pran l nan men pèp la. Gen moun ki bezwen dola a, se nan fwontyè peyi an fè voye kòb pou yo pou y al chèche l. Lè yo ap tounen, yo pran l nan men yo oubyen yo fè aksidan. Epi tou, m wè nan dènye tan sa yo, klas mwayèn nan apovri e genyen yon spekilasyon k ap fèt avèk dola a. Gwo mesye gran gòj yo, yo pran dola a nan men nou. Ebyen, jodi a, une fois pour toutes, klas mwayèn, pèp la, dyaspora a ki voye kòb ann Ayiti, kòb la vini nan maten, ebyen l pase nan vant, oubyen l pase nan lavi chè, li tounen Ozetazini ankò, li tounen Kanada, li tounen Chili. Une fois pour toutes, nou vin anonse peyi an, pitit Desalin ki konprann byen teknoloji an, nou lanse on lajan elektwonik, 1, ki pral eseye fè transfè anndan peyi an, 2, ki pral favorize non sèlman moun ki gen telefòn an Android, moun ki gen telefòn iPhone, moun ki gen telefòn ede m peze jan w di l la, menm moun ki pa gen telefòn, yo pral kapab sèvi avèk sistèm n ap vin avè l anndan peyi a. Jiskobou! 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 Moun Panama yo, m gon bòn nouvèl pou nou. Moun k ap vwayaje Lachin yo, m gon bòn nouvèl pou nou. Panama, mesye boujwa yo, yo mete entèdiksyon avèk Leta pou pa fè transfè plis pase 9999 dola vè Panama, se yon fason pou pa gen posiblite pou pa achte, pou pa fè konkirans avèk laboujwazi. Nou konprann sa? Ebyen, nou menm, nou pa bezwen konnen menm si w gen 50 mil dola, menm si w gen 100 mil dola, n ap favorize w atravè telefòn ou, vwayaje avèk lajan sa a pou al fè acha nan nenpòt ki peyi ou vle. Answit, pou sekirite, ou pa bezwen kite 50 mil dola lakay ou. Ou pa bezwen kite 100 mil dola nan machin ou. Atravè telefòn ou, w ap gen lajan sa a pou sèvi avè l e nan nenpòt ki peyi ou vle. Menm kat kredi, menm kat prepeye, nou pral ofri gran piblik lan. Se sa nou te vin di maten an. Sa a, se yon gwo desizyon ki pral fè nèg kriye. Atansyon! M wè sa yo te fè Guito Chéry. Ansyen direktè BNC pou yon ti kredi l te voye avè l. Menm jou l pral fè ouvèti mikwokredi an, yo rantre Vivi Michel, yo tiye l. Gon nèg ki rele Franck Ciné ki vin avèk yon bank ki te rele Socabank anndan peyi an, yo ba l 2 zan prizon, yo fè l kite peyi an, yo sezi tout byen l. Sèl bagay, mesye yo, mesye yo, nou fè tout tan nou 200 zan Desalin te mande pou tout moun jwenn, nou tiye l pou sa. Jodi an, klas mwayèn nan, lè n gade tout biznis kraze, lè n gade yo voye yon ti kòb ameriken ba ou, swa pou al eseye yon doktè, ou bezwen 300 dola ameriken, yo pran l nan men w. Si w bezwen 300 dola ameriken, fò w al achte, mete sou li. Li enposib. Mezanmi, m pa kwè nou te ka tout Ayisyen sa yo, e pou n kite yon ti gwoup moun vin mete nou nan yon tray konsa. N ap kite dola mesye yo pou yo, e nou menm, Nou antre dirèk dirèk nan sa n rele yon lajan elektwonik Pitit Desalin pral lanse anndan peyi a. Jiskobou! Jiskobou! San mago! Ewa ewa! Ewa ewa! Yes! Nou p ap febli, nou p ap obeyi! Jamè! Wè bank yo? Bank yo vini avèk ATM, nou n ap vini avèk BTM. Sèt fwa si yo jwenn. Yo wè nou pase pay twòp. Nou te ba yo letan pou yo te rezoud pwoblèm dola a, yo pa rezoud li. Nou te ba yo letan pou yo te rezoud pwoblèm lavi chè a, yo pa rezoud li. Ebyen nou menm, klas mwayèn, pèp la, dyaspora, ebyen pou n pa plenyen, nou chache yon solisyon ki pi senp atravè teknoloji. E bagay sa a, pa gen okenn peyi ki kanpe dèyè do l. Pa gen okenn peyi ki kanpe dèyè do l. Se nou menm Ayisyen. E se pa moun tou ki ede nou fè l. Se etidyan, moun nou te voye al etidye nan peyi azyatik yo, moun nou te voye tite nan peyi Amerik Latin yo, se yo menm ki chita avèk nou menm kòm dirijan ki kreye lajan sa a. M tande Bank Santral te fè yon konkou pou yo te chwazi yon non pou li pou yon lajan elektwonik. Mezanmi, lajan Bank Santral la, nou konn ki lajan li ye? Se yon lajan goud avèk goud wi, avèk bank yo wi. Alòske nou menm, nou kreye yon lajan elektwonik entènasyonal. N ap pral travay de konsè avèk Bank Venezyela, avèk Bank Lachin, avèk Bank Panama, ki yo menm tou gen lajan elektwonik.